Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou ye, yon ti konsèy mwen pote pou moun ki rantre nan pwogram Biden yo e pou moun ki fèk rantre nan peyi Etazini. Mwen jwenn anpil pwofesè de lekòl ki di tanpri pase mesaj sa pou yo. Lè timoun yo malad, tanpri kenbe yo lakay yo. Yo gen grip, yo gen fyèv, kenbe yo lakay yo paske lè yo rive lekòl la, yo bay lòt timoun yo grip yo e yo menm tou yo pa ka konsantre lè yo malad la. On lòt bagay, tcheke backpack yo, valiz yo pou wè si pa gen fòm yo voye pou siyen pou yo, pou yo ka tounen lekòl la avè yo, ede yo fè devwa. Menm ke w pa ka ede yo fè devwa, chita bò kote yo pou yo ka konsantre, pou yo ka fè devwa. On lòt bagay yo mande pou nou fè pou yo, tanpri, mennen timoun yo nan pak, mennen yo soti, mache avè yo sou katye a, nan mall la, pou yo ka retire anpil enèji, paske enèji sa yo, se lekòl la yo vin ba li, lè yo pa jwenn kote pou yo bay li. On lòt pwoblèm ankò yo di yo jwenn, yo jwenn timoun yo pa behave lekòl la, yo pa tande pwofesè yo. Lè nou lakay nou, anvan timoun nan al lekòl, yo di yo tanpri di yo kijan pou yo aji lekòl la. Tande pwofesè a, fè devwa nou e pa fè malelve. Yo di nou tanpri kontinye montre timoun yo sa ki byen e sa ki mal. Se ti konsèy sa m te gen pou ou. Union fait la force.